M ap di nou byenveni sou kanal Osonn TV a, ki se Osonn Dorvil zanmi sante nou, ki pase prezante nou yon nouvo videyo. M ap di w si w fèk rejwenn kanal lan, m ap di w byenveni. Si w te deja yonn nan abòne yo, m ap di w mèsi e kontinye rete sou chanèl lan yon fason pou w kapab jwenn tout videyo m ap gen pou m poste yo ki ap vrèman enpòtan pou nou. Jodi an mwen vini pale nou de yon nouvo remèd natirèl e yon nouvo videyo ki ap vrèman itil. Videyo sa m ap pote pou nou jodi an, mwen ap vin fè nou konprann kòman ke pou nou blanchi dan nou, si dan yo ta kanni oubyen jòn jan moun yo konn di l lan, avèk yon tretman ki vrèman fasil, ou pa bezwen ale lopital pou fè sa. Avèk sa sèlman li sifi pou fè dan w blan nan fason ke ou ta renmen l lan. Ebyen, m ap pran ti poz, m ap retounen pou m vin pale nou de remèd sa a e moutre nou avèk kisa n ap gen pou nou prepare. Mèsi, m ap tounen. Mwen retounen apre poz lan pou mwen pale nou de remèd sa a e moutre nou engredyan n ap bezwen yo pou nou kapab fè remèd sa a, pou nou kapab blanchi dan nou san pèdi tan, nou pa bezwen ale kay doktè pou nou fè sa. Sa se yon pat kòlgat. Tout moun konnen enpòtans yon pat kòlgat. Mwen menm se avè l mwen sèvi, se li m use, se li m itilize. Sa se yon tomat. Mwen panse nenpòt kote ou ta ye nan mond lan, w ap kapab jwenn tomat. Ebyen nou ta renmen konnen kòman pou nou prepare remèd sa pou nou kapab blanchi dan nou. Li pa gen anpil konplikasyon nan sa. Sa se yon tomat. W ap pran tomat lan, w ap frape l nan yon fason pou l kapab bay ji. Lè ou fin frape tomat ou an, ou bat li yon fason pou l kapab vin mou. W ap koupe tomat lan, w ap prije, w ap pran ji k ap soti nan tomat lan. Lè ou fin pran ji ki sòti nan tomat lan, w ap mete li nan yon vèso ki nòmal, yon vèso ki pwòp. Apre, w ap pran pat kòlgat ou an, w ap mete anpe pat ladan l. Lè ou fin mete pat lan, w ap brase yo ansanm jiskaske pat lan avèk ji tomat la melanje. Apre li fin nòmal, w ap genyen pou w bwose dan w avèk li. E ou kapab kontinye jiskaske ou jwenn solisyon w ap bezwen pou dan w nan san pèdi tan. Rezon ou pa bezwen al kay doktè pou fè sa. Avèk tomat, avèk pat kòlgat, w ap kapab fè dan w blan jan moun yo di l lan. Mwen te kontan prezante nou videyo sa a. Se Osonn TV zanmi sante nou menm jan nou te konnen l avan. Pa neglije abòne avèk kanal lan, peze sou ti bouton notifikasyon an pou nou kapab jwenn tout videyo m ap gen pou m poste yo. E pa neglije like videyo pou moun lòt moun ka wè yo, lòt zanmi ka wè yo ki trè enpòtan. N ap kwaze m nan yon lòt videyo, mèsi.